M la, non pa m se Frantz Briand Maxi, non atis lan se G-Max Money, jan nou konnen l deja. So, nou vini la, travay ke nou te fè jodi an, se fwi travay lan ke nou menm nou pral gade la, e m santi m vrèman kontan. M ansanm avèk bèl madanm mwen. Wi, m konnen bèl madanm ou ki, tout moun konnen, èske m konnen sa m pral di w la, yo di w li deja, you look like exactly like Angelina Jolie. She's the black Angelina Jolie. Vrèman, vrèman bèl. E jan m te di w lanmou an t ap sipòte mari w anpil pa rapò avèk film sa. Yon envitasyon pou l patisipe nan film sa. Ou deja wè siksè pa rapò a jan nou wè la a deja ye. Kisa sa vle di pou ou menm? Espwa, gen espwa, gen avni pou sinema ayisyen, paske te gon ti tan la ke nou te panse ke sinema te bese, nou t ap gade lòt bagay, men nou reveye la sa. Se gon bèl bagay nou pral wè la. Pa rapò avèk travay ke w fè, e m si ke gen de bagay ke ou panse ke moun yo ta sipoze konnen. Si gon moun ki lakay li ki pa t fè deplasman jodi an, kisa l ap rate? Oh! Si yon moun te gen avètisman an oubyen whatever, ou te konnen fim sa t ap sòti jodi a, ou pa la jodi a, ou pèdi twa ka nan vi w. Paske sa nou pral gade la, se Because of Love. So, ou kapab wè. Sa se Because of Love. Yes. Mesye dam, nou vrèman, nou vrèman, vrèman bèl. M konnen ke ou pral fè yon bon travay. E nou menm nou eksite pou nou wè kisa ke Because of Love ap pote pou nou aswè a. Yeah. M panse ke nou deja prepare nou la, ou konprann? So, tout moun mobilize, yo gentan fè deplasman yo, so, e nou pral gade ansanm Because of Love. E patisipe nan yon film konsa, e m konnen ke l vle di anpil pou ou, pa paske se sa sèl, kòmsi se sa sèlman ke w fè, se paske nou ap swiv ou, n ap swiv evolisyon w sou TikTok, n ap swiv li sou Facebook, e nou wè ke se yon bagay ke w vrèman pasyone de li. E patisipe la, pou la jodi an, wòl ke w jwe nan film nan, paske yo vann ou anpil, kisa sa vle di pou ou? Bon, franchman, Kid Kat li vle di yon pakèt bagay pou mwen. Espesyalman, e kòm si w ap swiv mwen lontan, w ap wè m ke m se yon moun ki prezante lè fanm ayisyèn k ap fè efò. So, lè ke Fednaelle te fè apèl avèk mwen menm pou pwojè a, m te wè se te yon waw, se te yon rèv, paske dayè, Fednaelle se yon moun ki grandi nan sa l ap fè a, e ki konprann sa l ap fè a, e ki renmen sa l ap fè a. Donk, pou m patisipe nan yon fim avèk Fednaelle, se te jis waw. Ou konprann? Donk, me being part of this project, it's just a lot to me. Film nan enpòtan, wòl ou an enpòtan, moun ki fè l lan enpòtan, men yon lòt bagay talè a m t ap pale avèk zanmi w Solo ki enpòtan, se ke genyen Rutshelle k ap la aswè a. E m konnen ke gon ti konpetisyon antre nou nan kesyon de Rutshelle la. E kisa sa te vle di w lè w tande ke se Rutshelle Florence ki guest appearance? Mwen menm depi dabò m te gentan mache m pale avèk Rutshelle, m di, ah, m tande w ap la wi, li di wi m ap la. Bon, la m santi yon dlo glase k ap koule nan gòj mwen san rete. Paske imagine toi que m gentan la, dabò m ap sipòte Fednaelle, epi pandan m ap sipòte Fednaelle kòm yon fanm fòt k ap fè anpil efò nan kominote ayisyèn nan, epi pou m gen atis mwen, Rutshelle, k ap la ankò kòm atis envite la, ou deja konnen Kit Kat, sa se yon bagay ki ekstraòdinè pou mwen menm, you know. M konnen, mwen konnen, mwen wè love la, mwen wè love la sou entènèt. Yon dènye kesyon anvan n ale, e jan nou di l talè a, sinema se yon bagay ki vrèman enpòtan pou ou, ou pran l o serye. E aprè yon siksè konsa, m gentan di siksè pa rapò avèk sa m wè an, e kisa ke nou ka atann nou de ou, nou ka atann nou de ou? Ah! C'est sûr que ap gen plis bagay k ap vini ankò, paske m santi ke sinema t ap dòmi, epi Fednaelle vini l leve l ankò, e gen tan dot pwojè ki fèt ankò, so avèk kalite de pwojè sa yo, epi w ap toujou parèt nan figi moun yo, ap toujou gen mwayen ke pou yo toujou rele w, e m ap toujou kite pòt mwen byen ouvè, depi pwojè a se yon pwojè ki pozitif, ki gen yon baz nòmal ladan l, poukwa pa, m ap toujou la kanmenm, so m si e sèten ke gen plis e plis e plis ankò k ap vini de mwen menm. Bon, non an se Dora Jean Yves, non aktè lan se Christian. Se te yon plezi pou ke mwen te patisipe nan movie sa avèk Fednaelle, paske lè ke l te fè apèl la mwen menm, sa te vrèman fè m plezi paske n ap travay lontan, bon, nou pa t janm gen chans, menm lè nou kòmanse, men nou pa t janm gen chans pou nou te fini. Èske w se yon good guy oubyen yon bad guy nan film sa a? Ah, trè bad. Very bad. Alèz ou rale zam tout bagay. Tout bagay nèt. M eksite pou m wè ki wòl ou pral jwe nan film nan. M pral gade sa w pral. C'est sûr ke m pa ta renmen w wè l. Ah, m pral gade l. Nou di w mèsi. Se yon plezi pou mwen tou. Èske w jwe nan film nan? Ah wè. Ki wòl ke w jwe? E kòm toujou, moun yo deja konnen ki wòl m jwe deja. Bad boy la. Bad boy, poukisa bad boy? Dabò, fòk ou di moun yo non. Menm lè yo ta sipoze konnen, men fòk ou di l. Bon, yo konnen deja se aktè Tiger, non m jwe nan fim nan se Théo. Bon, Ou menm avèk lòt aktè ki sot jwe talè la, fè anpil dezòd nan film nan wi. Bon, nou de a se menm nou ye. Ah, e patnè w? Yeah. Partner in crime ou? Wè. Nou vide moun atè ansanm. Bon, ou pral wè koze, ou pral wè koze. Ebyen antouka nou eksite e pou nou wè kisa ke w pral pote nan Because of Love. Menm mwen tou, m anvi wè sa m pral pote la. Mèsi, mèsi. Dakò, mèsi, se yon plezi pou mwen.